Gade videyo sa byen pou di m si se ou menm oubyen si se yon Ayisyen ki te nan plas sa, kijan w t ap reyaji. Nan makèt sa w ap gade a, 2 vòlè rantre nan makèt la. Yo jwenn mèt biznis lan ki anndan an. Misye di, mesye nou mèt poze nou, poze nou, poze nou. Ebyen kisa yo pral fè? Mèt makèt la, li ansanm avèk mayo vè la. Li kòmanse goumen avèk yonn nan vòlè yo. Kounye a la, misye ap fè tantativ tankou se rele l ap rele. Rele lapolis. Malerezman lòt vòlè a pral vin bay presyon a dwèt li tankou se zam, men mesye yo pa gen zam nan men yo vre. Mèt makèt la ap lite avèk 2 mesye yo. Di m byen si se ou menm Ayisyen k ap tande m la a ki te nan pozisyon sa a, èske ou pa t ap viktim yonn nan vòlè sa yo a? Wè, mesye yo ap goumen, pa bliye m di w mesye yo pa gen zam nan men yo. Sa mesye yo gen nan men yo se yon ti fè, gen youn ki sanble avèk yon pikwa, ou menm ki abitye ansanm avèk pikwa. Mèt makèt la kounye a, l ap goumen ansanm avèk yonn nan mesye yo. Lòt la pral tante pran bagay pi fon kou sou li. Ki sa k pase? Mèt makèt la soti, l al tante ou fèmen pòt la. L ap fèmen pòt la deyò, epi l ap met de choz dèyè pòt la, jis pou mesye yo pa ka ouvri pòt la lè mesye yo ap soti. Gade tout lite misye lite. Si se ou menm, Ayisyen m konnen an, nasyon pa m nan m konnen an, Eske ou pa t ap viktim yonn nan mesye sa yo a? Pwoblèm nan se ke malgre mesye yo fè tan sa anndan makèt la, lapolis pa gitan rive. Jis pou montre w, sistèm sekirite a, se vre li bon aletranje, li bon 10.000 fwa ke an Ayiti. Men, gen de pozisyon ou rive, se degaje w soti tèt ou. Si w pa soti tèt ou, w ap pèdi e w ap viktim. Wè, misye al tante ouvri pòt la, kòm mèt biznis lan te deja mete de choz dèyè pòt la, misye pa ka ouvri pòt la. Misye pral tante al pran yon bagay pou l ouvri pòt la. Alafen l pa ka, li kraze vit la paske pòt la se yon pòt an vit. Mèt biznis lan deyò. Li pral tante tire bagay, des choses, sou mesye yo, jis pou ka bay mesye yo presyon pou yo pa soti. Malgre sa, mesye yo pral soti. Ou pral wè, li pral lite ak mesye yo deyò a toujou. Ann swiv ansanm avèk nou. Misye ap tann. Jiskaprezan, lapolis poko parèt. Jis gon moun ki fè aparisyon, men se pa lapolis. Imajine w, vòlè a gentan pran sa l t ap pran, vòlè a batay, ebyen li pral soti. Wè, misye ap kraze bagay anndan kounya. Wè. Èske w konprann? Se vre gen kamera, men misye soti. Misye soti, malgre misye ap pran kou, misye soti. E misye soti li pa fè ni 2 ni 3, misye sove tèt li epi l soti. Lapolis ap fè aparisyon kounya la. Tande? Mesye yo soti, yo kouri ale, ebyen se lè sa lapolis ap rantre. Se vre, sekirite nan peyi etranje bon anpil, li vo ke an Ayiti. Men gen de moman ou rive, se retire tèt ou. Pa bliye.